Gen youn nan gwo sipèsta ayisyen ki se Wendyy, anpil, bon, tout moun konnen pratikman. Misye dayè li di l nan mizik li e li fè prèv de li. Li pa bay entèvyou a tout moun. Li gen plizyè rezon ke li eksplike pou sa. Sanble ti bilbòd la se sa k fè pi mal. Donk ou te sèl animatè depi apre tout skandal ki te rive, depi tout deklik ke Wendyy vin fè nan lavi l, nan karyè l tou, kòm atis, ou te sèl moun ki te jwenn posiblite chita avèk Wendyy, tout moun te konplimante w tou pou entèvyou sa. Gen anpil moun k ale trè trè lwen, ki estime ke w se yon chinwa, aparamman. E gen anpil moun ki estime tou se pou kredibilite w avèk nivo pwofesyonalism ou ki fè misye jisteman te chwazi chita avè w. E dayè misye te di l, e gen anpil moun nan kòmantè ki te di l tou. Kisa w konprann de sa? Medam, mesye, bonswa, chita m potko fini. Pa mande m sa m santi, sa m santi a m potko feel li. Bon, Wendyy, ou pa kotwaye Wendyy san w pa alimante yon ekip rimè e bri kouri otou de ou. Sa vle di se lendiferans sèlman w ka fè. Sa vle di swa w pa kole sou li ditou. Men depi w kotwaye Wendyy, se oubyen yo wè w byen, oubyen yo wè w mal, e sa se, e m te konsyan de sa lè mwen te aksepte, lè m te mande entèvyou a dabò dans un premier temps. Rap kreyòl chaje kot, men son bann femèl e se sèl mwen ki mal. Ok. E mwen, m panse Wendyy ban mwen entèvyou a gen 2 rezon. Wendyy fè entèvyou a avèk mwen pou 2 rezon. Ok. M panse Wendyy te konsyan ke gon sètèn pati nan près la ki trè ostil avèk li, e li pa t deside al chita avèk moun sa yo, e m panse se pifò atis ki konsa tou. Pa fokis sou pase w, pase w se kiyès ou te ye. Atis pap vin chita yon kote kote li gen enpresyon ke gen ostilite, gen kote, gen risk pou yo pyeje l oubyen pou fè l di sa l pa vle di, eksetera. Si l pa santi ke moun nan apresye travay li a juste valeur li. Yeah. C'est la première des choses. Yes. Men Wendyy t ap chache yon pwofil relativman net tou, ki pa Mete kas pou n fè konesans. fòseman chinwa, ki gen dwa fanatik Wendyy, ki apresye travay li, men ki pa chinwa. Anfèt, kontrèman a sa moun ap di, se te youn nan kritè pou Wendyy fè entèvyou a tou. Elèv la vle depase mèt men gen liv li potko fin li. Bliye si m te lage m tounen kòmsi m potko vini. Se. Ok. Fòk li te si ke moun nan pa chinwa. E les animateurs ki chinwa e ki revandike yo chinwa, moun konnen yo. Sa vle di, jodi a yon chinwa se yon moun ki sipòte Wendyy e Wendyy anfas tout lòt moun. Ok. Alòske mwen, pa egzanp, m pa anfas kenn atis. Ou p ap jwenn okenn atis ou ta gen enpresyon ki nan polemik a Wendyy, epi pou wè ke m gen yon altèkasyon avè l oubyen m gen yon kòmantè negatif sou li. Ou pa konnen m, so fèmen djòl ou, sa w di sou mwen pa fè m way. M pa konn si w konprann non, mwen gen bon rapò avèk nenpòt nan lòt mesye ou ta ka konsidere yo. Ann di, an jeneral, yo mete kiyès anfas? Baky, Trouble, Trouble Boy, Steve J, eksetera. Yeah. Steve se yon atis ke mwen apresye anpil. Steve se atis ke mwen renmen anpil, se yon rapè ke mwen apresye anpil. Trouble se parèy. E ke yo te di mwen ki t ap manje l, dayè pa gen prèv lè w manje yon moun. Bagay di. Yeah. E m gen fè pale avèk manager Trouble, eksetera, eksetera. Misye t ap soti albòm ni resamman, te fè yon konferans de près an liy, eksetera. Ba, m te la, m te gen envitasyon, m te la, e reyaji favorableman. E lè misye pwodui, mwen sipòte, mwen pataje, eksetera. Rapò yo pa osi kòdyal avèk Baky, men se pou menm rezon an, se paske Baky pran nan pwovokasyon an. W ap pale anpil pou w ka fè buzz, men fè buzz sou mwen ka fè w high. Paske Baky, m te gen pwòch mwen k ap fè yon aktivite, e k ap fè grann premyè Baky, lè albòm li an te soti Monreyal, e m te trè enplike ladan l. Epi misye di l swete JMS pa la, paske JMS se chinwa. E m te vrèman fache. Paske anfèt, rap kreyòl pa gen yon goud ladan l pa rapò avèk mouvans konpa a, si w vle. Ka gen rapè k ap fè plis kòb ke yon atis konpa, wi. Men si w ap pran mouvans ki gen plis kòb, se konpa. Lafimen pa leve san dife, men dife ka fè nway. Nou fè twòp tan n ap boule jou, so m fèmen je n pou l ka fè nay. Bon, m fè djakout T-Vice, m pa t janm trete de sòlda djakout oubyen sòlda T-Vice. M fè Nu Look Klass pandan 10 an, ou konnen jan bagay sa fawouch. Polemik sa, yeah. M pa janm sòlda Arly ni sòlda Richie. Bon, kilè Baky avèk Wendyy vin la yè maten k ap eseye pouse? Se 2 megastar, se vre, anpil talan. Men an tèm de mwayen ke. E tchè may nou an sal, m pa t vle nou sal, mwen m rete nan pi fon. Gwo moso m ap di yo ka mobilize. Jisteman, si m pa t tranche la pou m te di ke m se moun djakout, m se sòlda Klass, m se sòlda Nu Look, m pa kwè se nan Baky Wendyy m t ap vin di konsa m se sòlda entèl ou sòlda entèl. Mentnan, si w mande m si m gen yon preferans pou Wendyy, li evidan, pa egzanp, e sa a se dwa pa m, kontrèman a sa moun panse. Mwen m panse ke Si yon moun ap fè mizik, w ap fè, ou nan medya, ou pa gen atis oubyen djaz ou fanatik. Se evidan e klè, demen maten pral gen deba. Chache yon lòt bagay ou fè. Ou nan manti a tèt ou tou. Paske premye bagay ki mennen w nan medya paske ou fanatik mizik. E fanatik mizik la pa mizik la pou kont li, se moun ki fè mizik la ke w renmen tou dabò. Mwen menm m panse tou responsablite m se pou m onèt pa rapò a jan m ap trete dosye yo, kwakseswa, e pa gen favoritis, pa gen posiblite pou leze yonn pa rapò a lòt. Men aprè, e de la a di ke se chinwa, paske chinwa vle di ke M ap bese yon lòt moun pou yon lòt, m ap. Paj Bob Kayo a. Ebyen tripote l monchè sa TikTok. Voye sa moute oubyen. Sa di ke l bon ke l pa bon tou w ap di l bon whatever. Pa ditou, pa ditou. mwen, mwen panse te gen yon enjistis ki t ap fèt kont Wendyy pandan yon sèten tan.